paske w avèk nou sou televizyon Pasifik pou emisyon Pwen pa Pwen. Se randevou pou nou pale sou peyi Dayiti, ak tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn yo. Pami bagay k ap pase nan kominote ayisyèn yo, se festival Citroma Africa, se yon festival entènasyonal ki ap fèt sou psikoloji afriken. Kisa festival sa ye, poukisa yon aktivite konsa? Nou konnen gen yon pakèt rechèch ki fèt sou konpòtman, sou sistèm valè, sou mòd reprezantasyon ki genyen nan yon pakèt peyi kote te gen esklavaj. Gen psikològ, gen de lòt espesyalis syans imèn e sosyal ki eseye montre ke nan peyi sa yo, nou gen afè avèk de pèp ki ankò twomatize, de moun ki gen sekèl ki trè grav, sekèl de lesklavaj. Nou tande yon pawòl yo konn di souvan nan slogan, petèt nan diskou politik, yo di nou ann eseye kase chenn esklavaj la ki toujou nan sèvo nou. Enben, tout refleksyon ki ap fèt nan kad festival sa a, se sou dosye sa a. Ann Ayiti, gen anpil fenomèn, gen anpil konpòtman nou konstate ki ta montre ke nou gen de moun vrèman, oubyen nou gen tout yon pèp kote sistèm valè la, mòd reprezantasyon an, se de bagay ki gen twomatism ladan yo. Kesyon moun ki pa renmen koulè po yo, ki ap eseye chanje koulè po a, yo wè yo twò nwa, twò fonse, y ap eseye vin pli klè. Nou konnen gen yon ekspresyon yo rele ansyen blak, de moun ki di yo fini avèk kesyon po fonse a. Kesyon pèmanant, cheve lis, tout sa se yon pakèt pami yon bann pratik ki genyen ki montre nan peyi Dayiti sanble nou gen twomatis sa a lakay nou toujou. E jodi a pou nou fè yon ti koze sou sa, m ap resevwa kowòdonatris asosyasyon Psikotwomatis ak Afrikanite, se doktè Judith Blanc, se li menm ki envite nou. Mèsi paske w avèk nou. N ap tounen talè. Mèsi paske ou rete avèk nou pou emisyon sa a. Jodi a, n ap resevwa doktè Judith Blanc, psikològ, ki se kowòdonatris Asosyasyon Psikotwomatism e Afrikanite, ki ap òganize Festival Entènasyonal Psikoloji Afrikèn. Mèsi paske w avèk nou, doktè. Mèsi, Kendy, pou envitasyon an. E m apresye anpil ke ou envite m vin pale de yon kesyon ki vrèman brilan, ki vrèman daktyalite epi ki ijan pou nou diskite e pou nou debat nan sosyete nou an, ki se, alò, tèm ki pral diskite nan dezyèm edisyon Festival International de Psychologie Africaine. Oubyen ki deja ap diskite, piske se yon festival ki kòmanse. Egzakteman, egzakteman. Festival la, dezyèm edisyon an demare Senegal nan kòmansman mwa sa, se te le 4 me nan Dakar. Li te dire 3 jou, du 4 au 6 mai. E li te, donk Senegal, se li ki te demare tout yon seri daktivite k ap fèt nan 4 peyi, e nan kad Festival International de Psychologie Africaine, e k ap fèt otou de tèm Du trauma historique à la créativité et à l'innovation, an kreyòl, soti nan twoma istorik pou rive nan kreyativite ak inovasyon. Dezyèm peyi kounye a la ki pran relè a, se Ayiti, ki, kote ke festival la pral lanse le 23 me, l ap louvri nan lotèl Montana avèk yon koktèl kote ke n ap prale genyen pèfòmans atistik e de sètèn de atis envite nou, ki se Vanessa Jeudi avèk Edda Lyrics. Answit, prensipo envite, envite espesyal yo, keynote speaker yo, y ap louvri diskisyon pati syantifik la nan kad yon table ronde sou kesyon twoma istorik d'un point de vue anthropologique, psychologique et sociologique. Alò, se keynote speaker yo, de keynote speaker yo k ap nan table ronde la, e Linda, Doktè Linda James Myers, answit, Doktè Juliette Smeralda, epi Linda, Doktè Linda Tavernier, answit Doktè Guitel Raïl, ki yo menm tout soti lòt bò, E twa soti Ozetazini, epi Juliette soti Matinik. Answit, demen, festival la ap kontinye ann Ayiti, se pral senpozyòm. Donk demen, allons dire, jedi 24 me, ap genyen senpozyòm tout jounen an, de 9 è a 5 è, nan lakou Unitech, Université de Technologie d'Haïti, nan Avenue N. E answit, vandredi tou, senpozyòm nan ap dire 2 jou. Donk senpozyòm nan se pati syantifik la, kote ke nou pral debat an jeneral de kestyon de manifestasyon twoma istorik e de rapò li, de ensidans li, ou di mwens de, wi, de rapò ke li antreteni sou kestyon kreyativite ak inovasyon nan kominote dasandans afrikèn yo. Epi samdi, festival la ap fini Ayiti avèk yon vizit etnografik nan Lakou Souvnans. An nou fè yon ti presizyon tou piti, petèt trè teyorik, poukisa nou pale de sikoloji afriken? Ok, alò, sikoloji afrikèn pou ki rezon? Se pa paske, anfèt, nou, paske m ta renmen kòmanse avèk presizyon sa, paske m gen zanmi m jisteman pa, dayè ki pa dakò avèk apwòch la, de zanmi m ki doktè nan psikoloji tou ki di ke m ap esansyalize psikoloji an lè mwen ramne l a yon kontèks jewografik avèk yon gwoup sosyal. Mwen menm mwen di non. Poukisa? Deja, se pa, anfèt, lide a sèt jème nan lespri nou pou nou fè pwomosyon konsèp la ann Ayiti, men se pa, dayè, se menm pa mwen menm, ou di mwens se pa asosyasyon Sitwomafrika ki ou envante konsèp psikoloji afrikèn. Anfèt, se yon kouran, se yon apwòch nan disiplin psikoloji ki se yon disiplin kote ke yo etidye aktivite mantal, yo etidye konpòteman moun, ou konprann, yo eseye pou yo prezante modèl eksplikatif, sètadi kisa ki fè tèl moun ap reyaji konsa, ou konprann, ki lyen aktivite mantal yo genyen sou fason nou reyaji, ou konprann. Donk, genyen, à un certain moment de la durée, genyen de psikològ, sitou de psikològ sosyal, sètadi de psikològ ki yo menm yo deside pou yo etidye sosyete a, pou yo etidye gwoup. Paske an jeneral, moun yo konn ramne psikoloji avèk yon kesyon de sibjektivite, de klinik sèlman, kòmsi se moun ki prale, moun k ap etidye, k ap fè tretman. Ou pral, ou gen yon pwoblèm, ou al wè yon psikològ nan kabinè. Non, se pa, la psychologie est beaucoup plus vaste que ça. Ou konprann, gen plizyè sibdivizyon, menm jan nan medsin, ou gen plizyè nivo, médecine du travail, pédiatrie, chirurgie, c'est la même chose pour la psychologie. Men, menm si ke li gen rapò avèk sante. Alò, psikològ sosyal sa yo, de moun, de espesyalis yo menm ki enterese yo avèk konpòteman moun nan gwoup, e kòman gwoup enfliyanse endividi. Donk, kòm ou konnen, kontèks istorik, pa vre, ke psikològ sosyal afwo-ameriken yo, yo menm, y ap viv ladan l. Donk, se vre ke kontèks yo a lejèman diferan de kontèks pa nou an, kote nou menm nou te gen tan fè revolisyon, nou te voye kolon yo ale, nou majoritè, men yo menm Ozetazini, yo pa majoritè. Men pa kont, yo menm, yo gen plis enfrastrikti pase nou pou yo devlope syans yo selon pwòp pèspektiv yo, ou dimwens pou yo kestyone pratik lasyans selon yon pèspektiv istorik, pou yo kestyone, pou yo montre konbyen listwa, konbyen de evenman istorik kontinye estriktire sosyete amerikèn nan, e konbyen tou lasyans, jan y ap pratike syans lan, jan y ap etidye moun, li se reflè anpil, kòmsi de evenman ki te rive tankou lesklavaj, tankou kolonizasyon ki te rive à un certain moment de la durée. Donk, moun sa yo te reyalize ke syans psikolojik la, yo pa egare, menm jan anpil syans moun, kòm te pran nesans nan yon kontèks rasis. Kote ke Gen anpil gran pansè ke n ap site ke ann Ayiti, yo fò etidye, e kòm de gran pansè, de maîtres à penser nan sikoloji, se de moun ki te bakòp, ki te alimante teyori rasis nan sikoloji, kote ke tankou Carl Gustav Jung, tankou McDougall, tankou de behavioriste e Skinner et tout, ki fò, ki te vrèman, yo di w se syantifikman pwouve ke le noir est inférieur au blanc, et particulièrement sur le plan intellectuel, et que le noir nou plis dwe pou entèlijans sansorimotrice. Sa vle di, tout ce qui a rapport avec mouvement dans l'espace, kowòdinasyon sans avèk mouvman fizik, yo di w se pou nou. Nou plis de moun sansib, nou se de émotifs, nou pa, e ke kesyon, nou pa, kapasite de konseptyalizasyon nou limite, e donk, e tout bagay ki gen rapò a konseptyalizasyon e panse konplèks, se l'apanage du blanc, du descendant européen. Alò, sikològ nwa sa yo, yo menm, ki pran konsyans de tò teyori rasis nan sikoloji sa yo ap fè, ki kontinye ap pwopaje, ap di w ke nwa pa entelijan. Yo eseye fè de etid menm pou yo mete entelijans an lyen avèk yon kesyon de ras, avèk yon kesyon de fòm tèt, avèk yon kesyon jenetik. Natirèlman, sa se yon lòt deba. Kòmsi sa nou ye, èske se plis natirèl, plis anviwònmantal? Nou menm, nou konnen trè byen se lè de. Se alafwa anviwònman e jenetik. Donk, pale de sikoloji afrikèn, se yon kouran altènatif. Se yon kouran ki patikilyèman, antouka mwen menm pa rapò a rechèch m fè, se yon kouran ki pran nesans, se il y a peut-être 40 années de cela, Ozetazini, kay sikològ afriken yo, se yon fòm de, se pou di ke, atansyon, fason ke y ap pratike sikoloji an jeneral, la psychologie générale, ke gen moun ki pale de sikoloji oksidantal, yo di ke yo kite, li kontinye ap fè tò. Yo estime ke li limite pou li panse, pou li konprann sitiyasyon sikolojik pèp sa yo, pèp yo te mete nan lesklavaj, ke yo te kolonize. Yo di ke zouti yo tou, menm zouti yo, yo gen twòp fòs kote. Paske nou p ap bay tèt nou manti, se de bagay ki syantifikman pwouve ke la culture influence psikoloji, kòman w ap pratike psikoloji. Donk se kont bagay sa yo, se tout apò sa, apwòch psikoloji afrikèn nan pèmèt la science de la psychologie entegre dabò pou l sansibilize pwofesyonèl sante mantal yo sou kesyon ensidans e kontèks istorik pòs-esklavajis e kolonyalis la genyen sou veki moun nwa, moun ki te kolonize, moun dasandans afrikèn, tout gwoup an jeneral. Epi yo vle tou pou yo pwopoze de zouti ki kiltirèlman adapte pou gwoup moun tankou nou yo ki genyen, k ap trennen sekèl sa yo jiskaprezan. Yo vini, yo vle tou ede tou pou bay vwa avèk kesyon pou ede nou denonse enperyalism kiltirèl, pou ede pou denonse vyolans epistemik. Sètadi, lefèt ke ou tout kote ou pase, e pa egzanp, tankou mwen menm, m kòmanse etidye psikoloji ann Ayiti, mwen menm, j'ai jamais étudié, m pa t janm jwenn yon referans de yon Ayisyen. Se de la violence épistémique. Ou konprann, paske lasyans, se pa kòmanse avèk les Européens sèlman. Ou konprann? E se pa paske jisteman nou pa genyen, gen yon nivo, gen yon fason nou pa pratike lasyans ke nou pa genyen syans lan lakay nou. Ou konprann? Donk se sa un peu la psychologie africaine, se yon kouran de panse nan psikoloji ki patikilyèman pran nesans Ozetazini e ki vle sansibilize sou kesyon enfliyans kontèks istorik, ki vle tou pwopoze de zouti, de metòd, dòt modèl eksplikatif teyorik pou panse sitiyasyon nou antanke ansyen esklavaje ou esklavize, jan w te ka di li. E donk, menm nouvèl fòm de terapi tou. Ou konprann? Paske on terapi, on psikoterapi, li kiltirèlman e jeyografikman limite. Ou konprann? Se yon moun ki envante l. Se yon moun ki envante l apati de, se yon espesyalis ki envante l apati de yon veki. De sa l viv nan klinik li. E menm pou, menm an oksidan tou, m sonje lè m t ap etidye an Frans tou, yo menm tou yo t ap, ou konprann, yo t ap envite w poze kesyon sa a, y ap envite etidyan franse a poze kesyon sa a pou yo di w, pa gen yon grenn otè ki pral dekri w, lè sa m t ap fè mastè mwen nan psychologie du développement de l'enfant et de l'adolescent, yo te gentan mete nou an gad pou di w ke, atansyon, pa gen yon grenn timoun ou pral rankontre dans la pratique réelle ki pral koresponn 100% avèk teyori, modèl eksplikatif ke n ap aprann nan inivèsite a. Poukisa? Paske otè modèl la, li bati li pa rapò avèk eksperyans li de anviwònman prezan li. Ou konprann? Se ap toujou des idées générales, des grandes lignes li prezante. Men w ap toujou rive nan yon sitiyasyon kote ke fò w fè adaptasyon. Ou konprann? Donk sa, se plis nan lide d'adaptasyon e ke nou pwopoze pou nou pale de psikoloji afrikèn tou an Ayiti, nou, e patikilyèman, paske anfèt, lè gon nivo de, lè ou vle fè syans, fò w pa limite syans lan tou a lakay ou sèlman. Fòk syans lan ka monte nan yon nivo inivèsèl. Pandan ke n ap pale de kesyon kontèks sosyo-istorik moun dasandans afrikèn nan, men nou gon pretansyon inivèsalis tou. Sètadi, se pa ke nou fin di ke wi, vwala, gon byè la nan psikoloji jeneral la, kote ke yo pa pran sifizamman an kont kontèks istorik la avèk sistèm de sistèm de kwayans ki soti nan kilti afrikèn nan, afriken yo e tou, men nou ta renmen tou kòmsi pou sa vin entegre, pou l sèvi limanite. Si w ap pale, se ou jis vle rete pou nan patikilye, patikilye sèlman, ou limite, li pa ase gran. Wi, jisteman, li pral parèt reyaksyonè. Alò ke nou nan yon kontèks de tout fason de globalizasyon, nou bezwen Loksidan pou n avanse, menm jan Loksidan bezwen nou pou n avanse. Loksidan bezwen Lafrik tou pou l avanse. Ou konprann? Donk, vwala poukwa, pandan, se, e anfèt, lide se de partir du particulier pour arriver au général. Mentnan, an nou vini nan festival la, se vre, mizopwen teyorik yo trè enteresan. Eben, an nou gade festival la. Nou fè yon festival ki ap soti nan yon peyi, ale nan yon lòt. Se te Senegal, mentnan se Ayiti, apre se le Canada e apre Lèzetazini. Chwa sa a, kisa ki eksplike l? Ok, anfèt, nou te reyini avèk staff komite, nou gen yon komite entènasyonal ke nou konstitye lè nou pran desizyon pou nou fè yon dezyèm edisyon. Paske se yon festival ki te egziste, ki pran nesans depi 2015, epi ki te fèt ann Ayiti an me 2016 nan IERA, nan Université d'État d'Haïti. Depi festival la te pran nesans, nou te di se yon festival entènasyonal, Festival entènasyonal sikoloji afriken. Sa vle di, dès le départ, nou te gen pretansyon entènasyonalize tèt nou. E nou te genyen chans vrèman, kote te gen Karayibeyen ki te vini patisipe avèk nou. Epi, nou pran yon poz, paske ou konnen, yon aktivite konsa mande tèlman d'infrastructure, de tan, enèji, ou konprann? Nou te pran tan, paske tou nou t ap travay pou n te sòti ak kolòk premye edisyon an. E donk, lè nou deside fè li, nou di, oke, kounye a, lè n kòmanse, n ap rasanble moun pou antre nan komite a, nou kontakte moun nan 5 peyi. Ayiti, staff la vrèman solid, paske se la baz nou ye, baz mwen ye, se la l ye, m gon baz nòmal, ki ap fè yon travay ekstraòdinè. Dayè, se sa k fè edisyon ayisyèn nan, ou pral wè li bokou pli ekstravagan e pli founi ke lòt yo. Bon, m pa ka di lòt yo, paske nou pral rete Ohio apre Ayiti. E donk, nou vin di, men, oke, nou vle pou li entènasyonal nan tout sans. Se pa entènasyonal kote nou rete Ayiti epi nou fè moun rantre. Oubyen nou ale Kanada, nou jis fè l. Oubyen nou ale Etazini, nou jis fè l, oubyen nou ale ann Afrik. Nou, piske nou te deside pou dezyèm edisyon an, pou ke nou fon, nou louvri fenèt la de twoma istorik la pou nou pale de ijans, de pou nou panse kreyativ, pou nou panse inovan, e pou nou pwomouvwa on vizyon kreyativ e inovant de edikasyon timoun nou yo k ap leve nan Lafrik e nan kominote, nan dyaspora afrikèn nan, nou di, eben vwala. Tout pakèt moun sa yo, nou gon pakèt resous ki epapiye atravè lemond e nou gen, ki avè nou, ki enterese avèk pwojè a. Eben, n ap pral itilize teknoloji de lenfòmasyon pou nou rann festival la entènasyonal e n ap pral swiv, n ap fè l swiv pakou esklav, esklavize yo. Sètadi, vrèman ba l on dan un sans istorik e de fason reyèl. E kote ke menm si Ayiti se la l te pran nesans, men nou gon pakou tou granparan nou te fè, kote ke yo te rache li ann Afrik pou mennen l ann Amerik. Donk nou di n ap swiv tras la. Epi, piske n ap pale de Lafrik, donk, on démarre à partir de l'Afrique, pa vre? Se le point de départ. E anpil otè, sitou des égyptologues, menm fè Lafrik, yo pwopoze, yo di Lafrik se le point de départ de l'humanité, se la premye moun nan te vini. Donk, nan tout sans pou nou, li te lojik, koyeran ke kounyela nou gon ekip entènasyonal, piske nou gon ekip entènasyonal ki konstitye, ki te enterese pou ke yo patisipe. Epi, men kòman, m te genyen yon ansyèn etidyant mwen ki rele Marie Dieulaine Alouidor, ki te fèk fin fè mastè li nan jesyon patrimwàn ann Ejip, epi k ap viv Senegal, ki di, Judith, ou vle ale ann Afrik, ebyen, mete l Senegal. Donk, lide Senegal, chwa Senegal la, Afrik la, nou te gentan gen rega sou li, men nou potko gen ekip la. Epi, pa on heureux hasard, Marie Dieulaine, mon ancienne étudiante, vivait au Sénégal, e mwen menm ki s on moun ki tèlman pasyone par le Sénégal, à cause de Cheikh Anta Diop, ki se youn nan, jisteman, youn nan ejiptològ e afwodesandan ki pèmèt nou demistifye anpil mit ewosantrik. E donk, pou mwen, se te kòmsi, pou mwen, se te, w ap mande m zonbi si l vle remèd, maladi si l vle remèd. E, anfèt, m te manke menm ale Senegal. Se jis akoz de kontrent pwofesyonèl ki fè m pa t ale. Donk, li demare, nou di n ap fè l demare Senegal, Lafrik nan tout sans ki se alma mater nou, e menm limanite, epi answit pou nou tounen nan Amerik, epi ou wè kòmsi tout kote l fèt yo, gen kominote afwodesandant ki bezwen sa. Men youn nan bagay m te vle soulinye ki enpòtan, youn nan objektif festival la tou lè nou te deside devlope l, se paske m te reyalize ke Ozetazini, psikològ yo gentan sansibilize ak apwòch sa deja. Kestyon enfliyans kontèks istorik la sou devlopman psikososyal nou, e nou menm endividi dasandans afrikèn. Epi, lè m gade, m fin fè tout etid sa yo ann Ayiti e an Frans, jisteman nan yon kontèks frankofòn, m pa ka jwenn anyen, ankenn travay ki sòti sou kestyon an. Donk, se de la osi ke partait l'idée. Anfèt, se te pou nou te fè pwomosyon, pou nou te fè diseminasyon travay sa yo, travay anglo-sakson yo, pandan ke nou menm tou n ap bay pèspektiv pa nou tou, paske nou pa vle pou moun vin enpoze kòmsi nan tout bagay pou se l'autre, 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 paske moun nan soti nan yon peyi devlope, pou se li k vin montre nou tou senpleman. Nou vle pataj. Nou vle pati de sa k te egziste deja, nou menm pou n pwopoze de nouvelles idées. Donk, vwala kòman pou youn nan raison d'être festival la tou, dabò ou wè l gon non, Festival Entènasyonal Sikoloji Afriken, ou konprann, nou, paske nou vle tou pou nou fè yon sansibilizasyon sou kestyon ensekirite lengwistik, pwoblèm ensekirite lengwistik ke ann Ayiti n ap viv e ke tout kominote dasandans afrikèn yo ap viv, tout sa gen rapò avèk kontèks istorik la. E tout sa gen ensidans tou sou pratik lasyans, sou nivo de devlopman lasyans lakay nou, sou nivo devlopman, sou nivo devlopman sistèm edikatif nou tou. Se yon gwo antrav li ye pou devlopman sistèm edikatif nou. Donk, men sa k fè w wè nou te vle, nou te demare kote nou anrasinen nou nan kestyon sa a, nan kestyon ensekirite lengwistik lan, epi pou nou te ale difize nan tout peyi frankofòn yo ki konsène pa kesyon an. Nou te vrèman vle fikse nou sou rejyon frankofòn nan. Epi chans pou nou ane sa, ane, non, 2017, paske dezyèm edisyon an nou pran desizyon pou nou retounen avèk li an fen 2017. Ou konn, e nou te gen chans rankontre avèk de moun tankou Doktè Linda James Myers Ozetazini, ki jisteman, ki travay sou kesyon an. Donk, se te tout plezi l sa, lè m pwopoze li pou li rejwenn nou, se te tout on plezi pou li pou l te vini. Ou konprann, paske nou gen li, nou vle pale de kesyon an, men pa gen travay ki fèt sou psikoloji afrikèn ann Ayiti vre. Ou konprann? Donk, se sa lide, jan m di w lan, kontèks istorik lan ki fè nou kòmanse l ann Afrik. Epi, nou vle Ayiti, dezyèm aspè tou, toujou nan kontèks istorik lan, nou vle pou ke, anfen tou, ke Ayisyen pran konsyans ke nou reprezante anpil pou limanite pa rapò avèk sa nou te reyalize an 1804. Nou gen dwa gen pwoblèm nou, sèt, men nou gon apò konsiderab nan kesyon panse demokratik, filozofi, nan filozofi politik, kote ke san pèp, pou kominote dasandans afrikèn yo, ki vle di sèl premyè repiblik nwa ki on senp lame endijèn mete KO youn nan ame ki pi pwisan nan mond lan. Sa, se pa peu de chose sa. Sa vle di anpil bagay. Senbolikman, Ayiti genyen yon pakèt atrè pou kominote dasandans afrikèn yo. Donk, vwala poukwa nou te vle ke atravè Ayiti, atravè yon evenman k ap fèt ann Ayiti, ke nou fè, nou reach out, nou eseye konekte Ayiti e nou eseye konekte dòt kominote dasandans afrikèn sou yon tèm ki konsène nou tout. Donk, menm si dabò nou te pati ann Ayiti pou nou sansiblize Ayisyen, men nou te toujou vle pou nou fè l nan tout kominote afwo-karayibeyèn e nan Lafrik e sa dyaspora. E se dezyèm edisyon pèmèt nou fè sa. So, nou vrèman, nou byen pati, nou pral travay, nou espere ke l ap tounen yon mouvman pou ke finalman kesyon sa yo nan rejyon frankofòn yo sitou, paske nan rejyon anglofòn yo, moun yo sansibilize, yo konnen l. Sitou pwofesyonèl sante mantal yo, yo sansibilize avèk sa. Men se nan peyi frankofòn yo, bagay la, la mayonnaise a du mal à prendre. Jisteman. W ap swiv Pwen pa Pwen sou Televizyon Pasifik jodi a, n ap resevwa Doktè Judith Blanc, n ap pale sou Festival Entènasyonal Psikoloji Afrikèn k ap fèt nan plizyè peyi e y ap fè yon stop nan peyi Dayiti, aprè Senegal, se Ayiti, aprè sa se Kanada epi Lèzetazini. N ap fè yon ti brase lide sou sa ki ta reprezante enpak psikolojik esklavaj sou jan nou viv, jan nou panse, sou ansanm de pratik nou genyen. Mèsi paske w avèk nou pou emisyon sa, n ap tounen talè pou dezyèm pati. Mèsi paske ou rete avèk nou pou dezyèm pati emisyon an. Nan emisyon Pwen pa Pwen jodi an, n ap resevwa Doktè Judith Blanc, doktè an psikoloji, men ki enterese anpil, ki fè anpil rechèch sou enpak psikolojik esklavaj, k ap òganize anndan asosyasyon Psikotwomatism avèk Afrikanite, yon festival entènasyonal sou psikoloji afrikèn, Festival Entènasyonal Sikoloji Afriken an kreyòl. Asosyasyon an se Citroma Africa. Citroma Africa. Citroma Africa. Dezole. Men, èske òganize yon festival, je dirais itinéran, ki soti nan yon peyi al nan yon lòt, èske li omwen pèmèt nou mezire pòte fenomèn ki enterese nou nan chak kominote yo? Ok. Wi, se vrèman, se yon bagay ki te resam, lè festival la te lanse Senegal, 2, 3 semaines de cela, du 4 au 6 mai, lè m t ap swiv lansman an, paske jan m di w la, m pa t ka deplase, e m t ap swiv li live, yo te mete l live sur Facebook. Kòmsi bagay la te tèlman kriyan, kòmsi dèfwa ou deside pale de yon kesyon, pa vre? Paske m ap tou pwofite fè yon ti rektifikasyon pou kounye a, pou lenstan, nou menm nan asosyasyon nou plis nan faz refleksyon teyorik. Nou poko vrèman, nou poko ateri refleksyon, nou plis n ap bay des pistes de recherche. Men nou pako genyen kòmsi de rechèch syantifik kote ke nou ka bay done sou Ayiti. Nou genyen, kòmsi nan revue de littérature nou, nou konnen gen rechèch ki fèt sou sa nan lòt, sou lòt nasyon. Men malerezman, ou konprann, sa mande anpil enfrastrikti, lajan pou fè de rechèch. Donk, pou lenstan, nou yon ti jan limite nou nan kesyon refleksyon teyorik. Donk, pou m tounen sou kesyon, èske nou kòmanse mezire, nou obsève efektivman ke se menm pwoblematik yo vrèman, se menm pwoblematik yo, e de entèvenan ki t ap pran lapawòl Senegal, de psikyat, y ap pale de menm kesyon alyenasyon, e kesyon e la referans nan kominote sa yo, kominote ki te sibi esklavaj oubyen ki te kolonize, paske ou konnen gen de peyi ann Afrik ki pa t sibi esklavaj la, yo te plis al pran moun vin mennen nan zòn nou yo, men gen yo menm se plis kolonizasyon. Se sa k fè nou di esklavaj e kolonizasyon. Donk, se menm bagay la y ap di w kote ke menm jan nou menm ann Ayiti, ou dimwens nou menm nan Karayib lan, referans nou, la référence, quand on parle d'universel, et on fait toujours référence aux eurodescendants, à l'Europe, et quand on parle de science, e premye referans lan se lòm, se lòm blan, l'européen. Quand on parle de beauté, e premye referans lan se lòm blan, pou fi an se la femme blanche, il faut absolument que li gen cheve lise, fòk li gen ne pwenti, fòk li gen lèv fin, fòk li elanse, fòk li, ou konprann, fòk li pa twò, byen ke bon, sa an diskisyon toujou, kesyon mòfoloji fi yo, e la ou pral wè kòman bagay la delika menm, dèfwa, n ap goumen antre des références africaines et références européennes. E atravè entèvansyon yo, nou wè se menm bagay, e yo menm, yo pa sèlman ap sibi kolonizasyon, yo pa t sèlman sibi kolonizasyon de kolon ewopeyen, yo sibi arab yo, pa egzanp. Donk, menm pwoblèm alyenasyon nou genyen nou menm avèk ewopeyen an, oubyen tout ce qui est clair, ki pa twò sanble ak afriken, se yo genyen l yo menm avèk arab e ewopeyen. Pa egzanp, ou wè Senegal, on peyi ki, on peyi nèg, vwala, on peyi moun nwa e tou, majorite moun yo se mizilman. Men lislam se on relijyon enpòte, se on relijyon ke arab yo enpoze yo de fòs. Alò, ou wè tout delikatès kesyon an, e gen anpil peyi arab, de tout fason, se ann Afrik yo ye. Sa vle di menm Afriken an tou, li kolonize Afriken parèy li. Mentnan, sèl pwoblèm, se nan, sèl sa k fè l pi delika, se jis ke menm pèp tou prè yo a kolonize yo, men la différence c'est que li pi klè pase yo. Donk, kesyon koulè, kòmsi alyenasyon avèk on sètèn mòfoloji, se menm bagay la, se menm tout pwoblèm nou gen Ayiti yo, kote, kòmsi la seule référence, la référence, c'est l'Europe, ou du moins c'est l'homme à peau claire ou la femme à peau claire, se menm bagay la efektivman daprè entèvansyon ke m te swiv yo. Ou konprann? Paske se menm pwoblèm yo ki t ap repete, ki t ap diskite, yo gen, epi tou yo an pwa avèk menm kesyonman ke nou genyen yo, kòmsi, paske lè nou fèk lanse inisyativ la, ou konnen trè byen kòman nou menm nou trè trè siseptib pa rapò avèk kesyon se kèl diskite ak kè ouvè, panse, e nan kad yon deba piblik sou sekèl esklavaj ak kolonizasyon ann Ayiti, deba sa se yon deba ki difisil pou mennen, se yon deba ki difisil pou mennen, laprèv ou wè pa gen patrimonyalizasyon, li gen enfliyans sou menm fason ke nou jere espas yo, ansyen lieu d'habitation yo, sa se tèz Jerry Michel nan sou kesyon e sa. E donk, nou te vin reyalize ke, anfèt, lè, aprè lansman Senegal, genyen moun k ap di, men vers où aller? Wi, m dakò ke fòk nou panse kesyon sa yo, fò nou dekonstwi, fò nou dezalyene avèk de l'eurocentrisme. Men kòman n ap fè? Paske yo fè pati de nou tou. Vwala, e donk, m ap tou anchene ak kesyon, piske nou pale de kreyativite e inovasyon. Se vre nou konstate yon ansanm de fenomèn ann Ayiti, nou konn kesyon douko, moun ki pa vle, ki pa alèz pou pale kreyòl an piblik, nou konnen moun ki pa vle di yo se vodouyizan e ki kareman di vodou se bagay sal, nou konnen tout mòd panse sa yo e tout jijman sa yo yo fè. Men n ap pale de kreyativite e inovasyon, se kòman? Ok. Alò, deja, premye m ap di w konsa ke, piske nou envite moun fè deba, sa vle di nou, se yon fason deja pou nou konn, nou p ap vini, e pa vini nou vini avèk solisyon tout fèt, nou, se yon envitasyon à en débattre. Se sa m te reponn dam nan tou, m di, men jisteman, m pa gen solisyon an tout fèt. Se pou sa k fè menm, se sa ki rezon dèt festival la menm wi. Se kesyon sa yo ke nou genyen, nou ki urjan pou nou reponn yo wi. Poukisa? Paske nou pa konnen kiyès nou ye e nou pa konn vers qui aller. E depi w leve w tou piti, ou jwenn gon konfli k ap fèt entre deux visions du monde, entre deux cultures nan sosyete a, kote ke la référence, kòmsi de façon ouverte, w al lekòl, la référence c'est toujours le blanc, c'est toujours l'Europe. Lè w ap pale de écriture, de science, de tout bagay, gouvènans, oh, Ozetazini se konsa l fèt, an Frans se konsa l fèt. Et on ne dit pas ceci, on ne dit pas cela. Lè m te an Frans, se tèl bagay. Donk, E menm nan inivèsite a, gen menm de pwofesè, m sonje gen pwofesè nan inivèsite leta ki di, mwen menm mwen bon paske blan di m mwen bon. Egzakteman, egzakteman. Validasyon nou, nou pa ka valide tèt nou pou kont nou. Nou pa ka valide anyen ke nou fè pou kont nou toutotan se pa yon blan k valide l. E w ap wè sa tou, ou pa wè an jeneral, nou gen anpil valè, anpil lide lakay nou, nou pa ka fè anyen avè yo. Poukisa? Paske nou toujou bezwen yon blan oubyen yon moun deyò pou valide l. Kounyela a, men urjans, men pètinans e yon aktivite konsa, kote ke nou di ann pale de sa, paske nou wè ke gon difikilte la, y a quelque chose qui coince. Blan pa ka vin fè tout bagay, menm nwa tou, nwa ameriken an tou ki ap travay lakay li sou kesyon an, m p ap viv menm kontèks avè l. Ayisyen p ap viv menm kontèks avè l. Sa vle di menm si w ap pati, w ap enspire w, paske wi nou p ap vin reenvante lawou, se pati n ap pati de travay ki fèt deja. Men kisa ki inovasyon? Kisa ki kreyativite? Dabò, kreyativite se kapasite w genyen pou panse nouvo. Ou gen dwa gen kapasite pou panse nouvo, men w pa gen kapasite pou rann lide yo reyèl, pou materyalize l. Se sa ki inovasyon an. Se youn nan pi gwo pwoblèm menm nou menm nan kominote nou n ap konfwonte menm. Paske depi plizyè syèk, yo konvenk nou ke nous sommes inférieurs, nou entèlektyèlman enferyè a l'autre ki te mèt nou an. Donk, jiskaprezan, n ap trennen, n ap trennen boulè sa, n ap trennen konplèks sa lakay nou. Nou, vyolans sa kontinye ap fèt nan tèt nou toujou. Ou pral wè kòmsi menm an Ayiti, menm jan an Ayiti, nou gen pwoblèm nan sistèm edikatif la, sistèm nan pa adapte avèk pwoblèm konkrè ke n genyen lakay nou an, genyen l tou o Benen. Nou te pale de sa nan liv nou an, nou te gen prezantasyon ki te fèt deja sou kesyon sistèm edikatif, inadekwasyon ki genyen ant sistèm edikatif Benen, non, Burkina Faso e Ayiti. Kòmsi se yon vestij du système colonial jiskaprezan. Kèlkeswa peyi an, kèlkeswa sosyete a, nou bezwen anrichi nou de lide lòt moun, lòt kote, e se nòmal, pa gen moun ki ka entèdi w pou enspire w de yon bon bagay k ap fèt lakay yon lòt moun. Men pandan w ap enspire w de li an, w ap toujou bezwen pou w adapte l avèk kontèks pa w. Sa se yon pwen nan kesyon an, men gen yon lòt aspè tou ki ijan. Ou pa oblije ret tann ke se yon blan ki di w ou gen dwa, ou gen kapasite pou fè sa. Se youn nan obsèvasyon ke m te fè, m fè menm sou lekòl nou, piske jisteman e Ayiti m te lekòl, jiskaske m baka, jiska lisans mwen. M te lekòl Ayiti, e m te fè eksprè menm mete pitit mwen nan sistèm nan pou m te wè de lè m te la a kounya, ki, èske gen yon chanjman? Kounya, men, tou piti, tou piti, paske li te nan premyè ane, m te wè at least, li te gen kèk liv ki te bileng, ki te alafwa kreyòl e fransè. Men se te toujou menm vestij yo, kote ke s on sistèm k ap aprann timoun nan pou li byen pale fransè, s on sistèm k ap aprann timoun nan pou li, kòmsi k ap gave timoun nan de sa lòt moun fè inikman, ki m pa t, se kòmsi se te yon tristès pou mwen, pou m wè kòman chak tan timoun nan al lekòl, lè l rantre, pou m wè li, se raman pou wè kòmsi l ap vin avèk des exercices kote ke yo mande l pou l kreye yon bagay, pou li envante yon solisyon pou li rezoud yon pwoblèm. Se e sitou yon pwoblèm petèt ke ki nan anviwònman l. Egzakteman. Ebyen, se sa, se a sa, wi, lekòl sèvi. Se a sa inivèsite yo sèvi. E se sa k lakoz tout kriz sa a nan sistèm edikatif nou an, ke se swa nan nivo depi kindergarten jiska linivèsite menm, wi. Se de sistèm, se de vestij di sistèm kolonyal, se de zekòl kolonyal, se yon inivèsite kolonyal ki jis ap pran nou, ap bat pa kè, bat pa kè, bat pa kè, bat pa kè, blablabla, al resite pa kè. E dayè tou, ou konnen l, kòmsi po pou po, kote ke finalman nou genyen de timoun, bon, m konnen gen moun ki pa dakò avè m pou sa, men menm ekriven an tou, gen de moun ki rekonèt sa, ki di w, lekòl nou an s on lekòl ki fòme timoun yo pou y al briye nan domèn literè. Ou pa wè kòman nou chaje gran ekriven. Se paske se yon lekòl k ap benyen yon bò, kite yon bò. Lekòl la benyen, li stimile nivo e sansibilite, entèlijans sansorimotris la lakay nou, kòmsi pou fè w fè pwezi tout lasentjounen, si w fè pwezi, ekri bèl fransè, pale bèl fransè, epi aprè, nivo teknik, matematik, syans, gon pwoblèm, sa kwens, deja, sa kwens, gen kesyon ensekirite lengwistik lan tou, ou konprann kòmsi aprantisaj la pa ka pase byen, paske timoun nan vin lekòl, l ap etidye nan yon lang, li pa, se aloral li konnen, li pa t konnen l alekri, lè l rive lakay li, se yon lòt lang y ap pale avè l. Men tou, e pa sèlman kesyon lengwistik lan tou, fò nou onèt ak tèt nou, se yon lekòl ki pa fò, ki pa, ki refize, ou dimwens, m pa ka di, mwen m pa vle pale konsa pou m di refize, se konsyans yo pa gen, yo pa reyalize ijans lan. Yo pa t panse yon sistèm. Yon sistèm edikatif. Men se blan yo ankò ki te fè l pou nou. Oubyen nou te kopye sou sistèm nan. Men se yo, pa egzanp, m pral voye w fè yon lòt ti rechèch, ou pral wè kòman, men tout bagay sa yo tou, e kolonizasyon ak lesklavaj la ki lakoz lekòl nou an konsa. Lè blan yo te lakay nou, lè yo te Ayiti, ou konnen Ayiti te gen youn nan sosyete, Sendomeng te gen youn nan pi gwo sosyete savant k ap fè rechèch nan domèn syans natirèl. Men poukisa w konnen l t ap sèvi? Pou l te mete lwil nan motè sistèm kolonyal la ankò. Pa t gen inivèsite Ayiti. Kijan w te vle pou nou te ye 200 zan aprè, kote ke modèl la se te sa, yon ekip moun ki soti de letranje ki vini k ap vin k ap ranpli pòch yo, k ap ranpli pòch yo, k ap ranpli pòch. Tout bato k ale, lè yo fin depoze esklav, aprè se koupe bwa, koupe, pran tout sa yo kapab pou yo tounen lakay yo. Se nòmal, kòmsi aprè podyab, lè nou fin mete moun sa yo deyò, tout était à reconstruire, tout était à faire. Epi malerezman te gen yon goumen k t ap fèt pou yo akapare rès sa k rete a, richès moun yo te anmagazine a. Donk, e pa premye preyokipasyon moun yo, se te fòtifye kot nou yo pou moun blan yo pa tounen ankò. Dikou, sa kontinye, sa kontinye, ou konprann nou toujou genyen, yo lage enstriksyon yo nan men Frères de l'instruction chrétienne, Moun yo vini, bon, e menm modèl la ap kontinye. E lakay yo, wi, inivèsite yo, yo ranfòse inivèsite. Ou wè jiska, ou wè, pa egzanp, an Matinik e an Gwadloup, oke, yo gen de grand inivèsite, ki gen LMD. Men nou menm, ou wè jis ki bò nou rive. Poukisa? Paske nou vle absoliman tout bagay la, se yon blan k pou vin ede nou fè l. Se yon blan k pou di, nou, n ap ret tann validasyon toutotan yon blan pa ba nou otorizasyon pou nou deside, pou nou kreye, pou nou inove, nou p ap fè l. Nou p ap fè l, se sa k pwoblèm nou. Men pètinans tematik festival la ane sa a, nou pa vin avèk solisyon tout fèt. Se yon envitasyon o deba. E kijan dokimantasyon an ap fèt? Sètadi, aprè festival la, n ap gen yon restitisyon ki fèt. Wi, kòm menm jan a premyè edisyon nou te sòti yon ak, gon ouvraj kolektif ki sòti, kote ke se mwen menm avèk Serge Madère ki dirije li, kote ke prensipal kominikasyon ki te pi pètinan yo te pibliye, e kesyon Burkina Faso a m ap di w la, se te Iramen Destin ki te pibliye yon atik sou sa, li te fè tèz doktoral sou sa dayè, sou pwoblèm ki genyen nan sistèm edikatif, kote li te fè yon konparezon ant sistèm edikatif ayisyen an e Burkina Faso, kote l montre kòman se vestij sistèm kolonyèl la jiskaprezan ki predominan, li pa koyeran avèk bezwen reyèl nou genyen. Nou bezwen anrichi nou de lòt kote yo, men nou bezwen pran konsyans ke se nou avan tou ki pou panse nouvo, ki pou bay tèt nou mwayen pou mete, pou rezoud pwoblèm konkrè lakay nou. Vwala, e la pètinans. So, ap gen yon ak kolòk, ap gen yon ak tou, ap gen yon dezyèm ouvraj tou k pral sòti sou kesyon twoma istorik, kreyativite e inovasyon, e avèk prensipal kominikasyon k pral prezante nan festival la. E kilè twazyèm edisyon an? Se lane pwochèn, en? Pa fòseman. Mezanmi, se deja. Jan w te ka imajine, evènman sa tèlman mande on tan, enèji, lajan, e resous imèn. Donk, pou nou, de tout fason, si ap gen yon twazyèm edisyon, se nan dezan. Paske sa mande twòp. Sa mande twòp. Se tout plezi nou sa. N ap fè tout mwayen posib nou pou diskisyon yo kontinye, pou koneksyon nou avèk tout peyi sa yo kontinye. Men, pou kounye a, nou oblije, n ap pran yon bon poz aprè n rekòmanse. Merci beaucoup et bonne chance. Mèsi ou menm tou ki te envite m. Epi, m espere ke m ap gen chans pou m retounen pale de menm sijè a, pou nou kontinye fè travay de sansibilizasyon sa. Se yon urgence de santé publique, e pa sèlman piblik, e pou teknoloji, pou avansman sosyete nou. Wè, wè. Mèsi tout moun ki t ap swiv nimewo sa, kote nou t ap pale de Festival Entènasyonal Psikoloji Afrikèn, yon festival ki ap pase ann Ayiti e ki chita sou enpak psikolojik esklavaj. Vrèman, se te ak anpil plezi nou te prezante w nimewo sa. A byento pou yon lòt fwa.